Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap tande m nan. Jodi a mwen kontan antre lakay ou, kote nou pral pale de prensip e konsèy dans une relation sentimentale. Avan nou kòmanse, nou pral montre w kòman pou w abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Gade anba videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, sa pral depann de lang telefòn ou an ye a. Epi w ap peze l, y ap ba w yon ti klòch, aktive l sou tout, konsa chak videyo nou lage w ap gen chans gade l ansanm avèk nou. Pa bliye like, abòne, epi pataje l. Ok ok nou retounen, pa bliye nou pral pale de prensip e konsèy dans une relation sentimentale. Ann al wè kisa relasyon santimantal la ye. Relasyon santimantal la se yon relasyon antre de pèsòn. Fonde sur l'existence yon santiman amoure pataje. Relasyon santimantal la se yon relasyon, jan ke nou di w la, antre de moun, men ki diferan avèk relasyon amikal. Nou kapab wè relasyon santimantal la li menm, li fonde sur l'existence yon santiman amoure pataje. Depi w wè relasyon santimantal, ou wè de moun sa yo, kanmenm yo genyen yon bagay y ap pataje nan relasyon sa ki diferan avèk yon relasyon amikal. Men, se pa pou otan tou anndan relasyon santimantal sa a pa genyen yon relasyon amikal ladan l. Paske de moun ki amoure, e moun sa yo, yo zanmi an menm tan. Paske nan yon relasyon, gen lè ou pale, gen de lè ou konpòte w antanke mennaj oubyen mari oubyen madanm moun nan, men gen yon lè tou gen kèk bagay ou bezwen pataje ansanm avèk li, se antanke de bon zanmi nou pataje yo. Se sa k fè nan anndan tout relasyon ta sipoze mari a ta sipoze zanmi madanm nan oubyen madanm nan ta sipoze zanmi mari a. Sa rive souvan gen de moun, gen dwa gen de moun ki nan yon relasyon epi yo pa zanmi. Sa vle di yo gen dwa, moun youn ladan yo gen dwa gen yon pwoblèm, li pi alèz pou l pataje l avèk yon moun deyò, men moun sa ki ap viv ansanm avè l anndan kay la, li pa ka pataje l ansanm avèk li paske yo pa zanmi vrèman. Men y ap viv tankou madanm avèk mesye, men yo pa gen yon relasyon amikal vrèman pou youn pataje ansanm avèk lòt, pou youn pote yon konsèy pou lòt. Sa egziste nan anpil fwaye oubyen nan anpil relasyon. Quelles sont les bases d'une relation amoureuse? Yon relasyon amoure se prèske sistematik. Baz la se nan yon apwochman fizik. Ou kapab wè relasyon li, baz li se nan yon apwochman fizik. Lè w apwoche moun nan fizikman, sa se premye pwen oubyen premye baz oubyen premye wòch ki poze nan sòl relasyon an. Se lè ke ou apwoche l. Malgre kounye a, parapòt avèk teknoloji a ki tèlman avanse, prèske pa gen apwochman fizik, men ou kapab wè apwochman yo fèt nan telefòn. Moun yo kounye a, yo renmen sou rezo sosyo yo, sa vin fèt nan yon lòt sans kounye a. Men, bon jan baz lan oubyen prensip lan, jan sa ta dwe ye a, se nan yon apwochman fizik. Ke ou wè moun nan, ou apwoche l, epi ou kòmanse avèk relasyon an. Kòman sa pral fèt? Ou kapab wè, nan apwochman sa, ou pral wè ladan l, ou pral jwenn genyen sa ki rele bo a, apwochman fizik lan, w ap jwenn bo ladan l, w ap jwenn tou karès ladan l, e ki ka ale jwenn, ki ka ale menm jiska relasyon seksyèl. Tou depan de volonte ak plan chak nan moun sa yo, oubyen chak moun sa yo nan relasyon an. Sa pral depan de volonte yo, oubyen de plan ke yo genyen, sa ka rann yo rive menm nan relasyon seksyèl nan pa rapò avèk apwochman fizik sa a. Men konsa tou, si moun nan, se pa tout moun, kòmsi gen moun ki gen dwa nan yon relasyon, li pa chwazi afwonte sa yo rele relasyon seksyèl lan. Sa pral depan de objektif li, de plan l, jan ke nou di w la, ki kote ke l vle rive e kisa yo vle fè, oubyen yo vle prepare avan. Se pa tout moun ki nan yon relasyon ki se sèks ki priyorite yo. Malgre depi 2 moun ansanm, 2 moun renmen, depi yo ansanm, dout sa a li nan tèt anpil moun. Men gen moun ki renmen ki konnen poukisa ke yo renmen. Sa ki fè yon relasyon dire se ekilib di devouman nan 2 kote yo. Sa vle di dwe genyen devouman lakay toulède moun yo. Ni fi a ni gason an dwe genyen devouman lakay yo pou yo kapab jere oubyen ede relasyon an avanse. Si pa genyen devouman lakay moun sa yo, w ap wè relasyon an ap genyen fay. Tou de moun yo dwe prè pou menm sakrifis pou relasyon an kapab mache. Nan yon relasyon, se nou toulède ki konsène. Li pa, relasyon an pa depann de gason an sèlman, li pa depann de fi an sèlman, men li depann de nou toulède. Se nou toulède ki gen dwa mete tèt nou ansanm, ki gen dwa planifye, dyaloge sou sa k ap ede relasyon an rete nan yon liy dwa oubyen rete fò e fèm. Si toutfwa li pa gen sakrifis, pa genyen relasyon. Relasyon an p ap kapab mache. Fòk genyen sakrifis lakay toulède moun yo, ni fi ni gason. Depi ou kòmanse santi gen yon move balans ant sa ou pote ak sa ou jwenn nan relasyon an, ou mèt konnen ou kòmanse rive nan fen relasyon an. Sa ou pote a, ou sipoze jwenn li, menm ke ou pa ka jwenn li ak 100 pou 100, men fòk ou kapab jwenn li menm avèk 70, 80 pou 100 lakay moun ki anfas ou an. Paske si nou ap travay oubyen n ap panse pou yon relasyon, depi sa ke ou pote a li pozitif, li nan enterè relasyon an, fòk ou kapab jwenn li avèk yon pousantaj ki trè elve lakay moun ki anfas ou an. Se sa k fè, ou dwe renmen oubyen gen yon relasyon, gen yon fwaye avèk yon moun ke ou konnen oubyen yon moun ke ou jwenn ou nan li. Paske pou ou gen yon bon relasyon, pou gen yon bon vi, fòk ou kapab konnen kiyès ou ye epi pou konnen kiyès ou pral chwazi ki pral ede w mennen relasyon sa. Mèsi avèk ou menm ki te aksepte tande videyo sa, pa bliye si w renmen l ba l yon like, pataje l epi abòne. N ap tann ou, rete konekte avèk chanèl la, trè pwochènman w ap jwenn yon lòt videyo ki ap swit avèk sa. Tchaw!